Ti chen. Sa k gen la? E pa la ye. Sa k gen la, ti bagay m sot pran la, e sèl li ye, w ap pran? Debouche l, debouche l. Mwen, sèl li ye. Sèl li ye la. Ey, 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 met atè, met atè. Ti grangou sa sere l non menn. Tape, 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 tape. Tape, ouvè, ouvè, ouvè. Baz, sa k gen menm ti jèn yo, mesye, sa k pase, sa k pase? Sa n gen klere konsa, nou gen lapadè sou nou? Nan fòm, nan fòm. Mesye, depi maten m poko anyen la. Gou pat la nan bouch mwen, depi maten m poko fè sèl. Menm jan avè nou ye baz. Gou amè, amè. Mesye, nou pa gen nou chak pran 1000 pèso, mesye, m kanpe sou. Ki bò nou pa jwenn 1000 pèso sa, fliyo sa menm. Nou pa gen anyen, mesye. Nou menm nou poko pran anyen tou non menm. Ey, mesye. Nèg k ap chache pa ret nan blokis. Ale non frè m. Bagay la fat bò isi a. Si m te gen m t ap ba ou, ou konn ki menm adjèman nou fonksyone. E mesye m pa rete non m lage. Ye ye. Pa gen nèg visye konsa. Wè misye chèche vin chèche. Li gentan vini l grangou l ap mande prete kòb. Wè ti sa m te genyen an. Se chifonnen l tape nan sòs l ap chifonnen. Pran bagay la, pran bagay la. Ey, ann pran ti bagay nou manje tande. Sa k pase la? Men bagay la prale pou kò l. Li genlè gen kèk zonbi ladan l. E tape wi men. Oh, gade tenten mesye.